M ap voye yon gwo salitasyon pou tout moun ki pral gad videyo sa yo. Se yon seri ke n ap fè sou liv Apokalips k ap gen anpil videyo. M ap priye o non de Jezi ke n ap peye anpil atansyon a mesaj sa yo paske n ap viv nan dènye moman an pou Jezi tounen. E l te fè nou pwomès ke l al prepare yon plas pou nou e se la ke nou va ye avè l. Ke Bondye beni nou. Menm moun ki te pèse l yo, l ap fè yo wè l. Moun sa yo lan lanfè. Yo pral kriye, moun sa yo pral gen. Lespri sa yo lan lanfè. Menm yo menm Bondye ap fè yo wè ke Kris la tounen. Se sa k fè, lè Bib la di l, nou menm nou asepte l. Gen anpil bagay ke Bib la di, ou gen dwa pa konprann li kounye a. Men si Bondye di l ap rive. L ap rive. L ap rive. Se just asepte l ap rive, pa menm chèche mande l kijan l ap rive. Paske l di l ap rive, just asepte l ap rive. Verse 8. Mwen se finisman an tankou A ak Z, se Bondye, Mèt ki gen tout pouvwa a, ki di sa, li menm ki la, ki te toujou la epi ki gen pou vini an. Wè, la a, li fè w konnen se de Jezikri l ap pale. Gen translasyon ki chanje sa a, y ap chèche mete yon lòt non ladan l. Kankou lè w al nan translasyon mesye Temwen Jewova yo, w ap wè la a, yo ekri Jewova, men l p ap pale de Jewova la a. Wè, l ap pale de Jezikri, se li ki Dye Toupisan an, se li ki gen tout fòs, se li menm ki pral retounen, se li t A, se li t Z. Jezikri pa t janm kreye. Jezikri pa yon kreyasyon de Dye. Jezikri te la depi nan kòmansman e l ap la jiska lafen. Bib la deklare se li t A jiska Z. Wè? Kounye a, lè ke w aksepte Jezi konsa, kounye a w ap ka poze nan Jezikri kòm tèt ou. Ou wè? Men si w wè ke gen yon lòt anlè Jezikri, ou pral chèche al nan lòt la. Kan Bib la di, se Jezi chemen an, se li k verite a. Se li k lavi a. Se li k lavi a. So, si w ret nan Jezikri, mwen kwè ke ou gen Papa a, ou gen Lesentespri. E Bib la di sa klèman nan Jan 5. Li fè w konnen ke Papa a bay Pitit la tout jijman. Se Jezikri ki pral jije tout moun. E poukisa Papa a fè sa? Se pou moun ka onore Pitit la menm jan ke ou onore Papa a. Paske si w pa onore Jezikri, ou pa gen Papa a non. Se kankou ke w ap adore yon lòt moun olye ke ou adore tèt ou. So, ou vle di m ke si ke nou adore Jezikri jan nou dwe adore l, Papa a kontan? Se sa Papa a vle. Ou konn sa m vin wè tou? Se kòmsi lè ke on fi, on gason ape koutize on fi ki gen pitit. Lè moun nan demontre fi a l renmen pitit la, sa vin ouvè kè fi a. Wi! Enben se menm bagay la wi. Papa a voye pitit la, li menm bay vi pitit la pou ou menm, epitou kounye a ou menm w ap pase sou kote pou vin jwenn papa. Bib la di w pa gen lòt chemen, se Jezi k pòt la. Si w pa antre lan pòt la, ou p ap ka antre anndan kay la. Tout pouvwa pou pitit la wi. Tout pouvwa se pou pitit la, se papa a menm ki fè l konsa. Se sa l vle. Se sa l vle. Pa gen lòt jan ke ou ka al jwenn papa a si se pa pitit la k mennen w. Se lan pitit la nou gen tout benediksyon nou. Se lan pitit la nou gen lavi nou. Se lan pitit la. Nou gen sekirite. Tout bagay se lan pitit la li ye. Paske Jezi te di lan Matye 28 ke tout fòs lan men l. Sa vle di ke ti fòs satan, ti fòs tout ti lespri sa yo pa ka deranje w, tout se jwèt wi. E sa fè m ap di tout moun, met tout ti lespri sa yo atè. Se yon vonvon k ap fè bri. Wi, chanje fizi w epòl, pran Jezikri, paske depi w gen Jezikri ou gen lavi, ou gen lavi etènèl. Pran Jezi tande. Wi! M renmen mizik sa a wi, ou konprann? Men m ap di ke pa gen anyen k ka retire m lan Jezikri m nan mwen menm. Paske se li menm ki te la kòm yon bon zanmi pou mwen. M eseye anpil zanmi tout trayi m. Men Jezi pa janm trayi m. Li p ap trayi w ditou. Non. For sure. Okontrè, se mwen menm gen de fwa m ba l pwoblèm. Se premye zanmi m bay pwoblèm men l kanpe avè m. Men tout lòt zanmi m yo se yo t ban m pwoblèm. Ou wè? So nou pral kontinye konsa, epi tou n ap kenbe yon anbyans lan Apokalips, paske se yon liv ki bèl wi. Se yon liv lè w ap li l, li enteresan anpil. Enteresan. Paske l fè w vin konprann sa k pral vini. Kounye a se ou pou prepare tèt ou, paske lan fen liv la, lè w ap li l, tout moun ki pa kenbe Jezikri kòm tèt yo, e lan lanfè yo prale wi. Wi, y ap regrèt tou. Tout pral nan lanfè a Lisifè, wi. E l ap twò ta. L ap twò ta paske lanfè se etènèl. Menm jan avèk lavi etènèl se nan Kris, nan paradi, menm jan tou lanfè se etènèl l ap ye tou, wi. Bagay yo rèd. Paske lespri a pa ka mouri, non. Lespri a etènèl, paske lespri a se souf Bondye. Men, m pral moutre w sekrè k gen nan Bib la pi devan, ke legliz la ap anlve anvan tribilasyon an. Ay, ay, Okontrè, bèl bagay. Se paske nou la, nou poko anlve ki fè tribilasyon an poko kòmanse. E nan Apokalips 3, 10, lè n rive nan vès sa a, m pral esplike l byen, w ap wè ke l di, Bondye p ap kite nou sibi moman tribilasyon an. Se la l bèl la, wi. Wi, l p ap kite nou sibi. N ap viv la, nou konnen ke kèlkeswa sa k rive a, Bondye p ap kite nou. Non, l ap pwoteje w. L ap pwoteje w. L ap pwoteje w. E lè l fin fè netwayaj la, l ap retounen avè nou. L ap retounen avè nou lè l fin fè travay la. Bèl bagay, bèl bagay. Se, depi yon moun gen sa, kounye a ou oblije rete nan Kris. Bon, m pral ba w yon lòt sekrè, paske ou konnen fòk mwen lage yon ti sekrè kanmenm. Ou konn sa k fè m ret nan Jezikri? Ban m non, frè m. Se lè mwen li Jan 17, kòmanse lan 11. Epi tou m wè Jezi fè yon priyè, e l di se pa pou disip yo sèlman l fè priyè a non, li fè l pou nou tou. Ki priyè l ye? Lè ke li mennen nou bay Papa a, n ap menm jan a Papa a. Menm jan a Papa a oubyen menm jan a Pitit la? Menm jan a Papa a, wi, l di. Lè l men, li nou menm, wi? Wi. Hey! Paske lè nou wè l, n ap menm jan avè l. Li menm, li pral vin menm jan a Papa a. Tout fòs nan men l. Sa vle di ke nou pral gen tout fòs anba Jezikri, wi. Sa vle di, e ti Jezi nou pral ye sou tè a, wi. Waw! E sa k fè m kenbe, wi. Yon bèl bagay. Wi. A, m renmen sa, m renmen sa nèt. Ki papa ki pa ta renmen pitit yo vin menm jan avè yo? Tout papa. Tout papa. Satan li menm, sa k fè ke li pa ka vin menm jan a Bondye, se paske se li k vle pran l pa fòs. Ou wè? Men okontrè, Bondye ta renmen tout anj yo, tout lòm, tout kreyasyon l vin menm jan avè l. Paske tout bagay t ap byen mache. Amèn. Ou wè? Menm jan yon fanmi, yon papa a yon manman, vle pitit yo gen bon edikasyon menm jan avè yo, vle pitit la gen tout sa yo posede, vle pitit la ede yo nan tout sa y ap fè. Ou sonje, pèp ayisyen an toujou di, pitit yo se baton vyeyès yo. Sa vle di, timoun nan, y ap depoze tout bagay nan li menm pou demen, pou yo ka gen yon avni nan pitit la. Amèn. Enben, Bondye sitèlman gen bagay li pral kreye, se nou menm li pral itilize pou tout kreyasyon ke l pral fè alafen dè tan. Amèn. Antouka, sè m, m ta swete w satisfè avèk ti pasaj sa a ke nou li a. Enpi tou ke n ap jwenn telefòn mwen alafen, n ap jwenn imèl mwen. M ta renmen nou subscribe, abòne a chanèl la, paske nou pral fè tout liv la. Lè ke nou fè yon lòt videyo, epi tou w ap jwenn li, epi tou w a tande l. Konsa ke nou pral fè l pou nou tout ka beni ansanm, pou lè Kris vini, pou nou tout ka ale ansanm. Men m pral montre yon gwo sekrè, ke lè nou fin tande l, n ap wè vrèman vre ke legliz la ap anlve anvan tribilasyon an. Ke Bondye beni w wi sè m. Ou menm tou, apot. O non de Jezi de Nazarèt. Amèn. Pou plis enfòmasyon, nou ka ekri m nan nimewo sa, 954 410 33 89. Imèl mwen se whythebiblenow@yahoo.com. Website mwen se whythebiblenow.com. Pa bliye abòne, like, pataje video sa. Si ou ta gen nenpòt keksyon, ou ka poze yo, m ap reponn yo. Ke le Sentespri beni nou, o non de Jezi de Nazarèt. Amèn.